Woy, gad kòman bòfrè m pran sa. E pa de sista m ap pale non. Mwen ka di sa. On sista m, jan m renmen sista m la, oh sista m. Ou pa oh epi tou, sista m pa ka fè pitit. Konbyen tan pou yon moun fè yon moun mache pou granmèsi? Nayou, de pye w sou tè. M pa pral ankò. Ou pa anvi ale. M ap voye w Kap. Non, pase m nan pise. Kòman m ap pase nan pise a menm? Mesye Mike, balo. Antouka, jere paspò pou Okap. Oh! Kisa l ye la? M konprann ou wi. Ou bezwen fè m konnen ke m vire dèyè a la wè nèg la ta fè kadejak sou ou? Sa w wè l ap fè la? Monchè. Sa w kraze met sa sou nan salon an la? Sa w wè? Naïka, m ap jwenn yon solisyon avè w. Lè m mete w deyò la w ap alèz. Al nan chanm ou. Al figi fanm nan. Sa toujou ap gate fanm nan. Mwen menm cheri. E non, e pa ou e mwen. Epi lè fini m di w pa al travay bagay sa. W ale? Wi m ale, gon moun ap tann mwen deyò. M ale. Bye. Bye. Oh Jezi. M pa ka, m pita fè m atè. Non, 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 e konsa jan m di la. Talè, m ap rele w ankò, m ap rele w ankò, mesye. M ap rele w. Waw, ou bèl. Mèsi. Men, sa parèt yon jan, kote w prale menm? Fiyanse ba w la, kote nou ye? Wi, Mike. Oh, men m twouve Mike trè frekan. Pou l ap voye w sou chantye m nan la. San m pa menm konnen menm. Kòb la vin dèyè? Wi, pa fòseman de kòb la, men se yon kòb m ap tann. Mwen m pa nan pale ansanm avè w. Ou genlè panse m pa konn kisa kouzin ou ap fè frè m nan pase nan kay mwen an. Sa pou fè mwen menm k ap voye polis pran nou nan kay isi a. W ap voye polis pran m tou? Wi, m ap voye polis pran nou paske nou twò mechan. Nou genlè panse m pa konn kisa kouzin ou ap fè frè m nan sibi la? Dafka, kwè polis ou ta vle m ta leve tou pou al pran w tou m gen w nan vi m. M renmen w Dafka, m vle w nan vi m. Ou vle m nan vi w? Sa w ap fè m pase mizè Dafka. Woy, ou pa santi sa big, ou pa santi sa raz pou kouzin ou avèk frè m epi mwen menm pou m avè w ankò, epi mwen m gon moun nan vi m. E moun ki nan vi m nan m respekte l anpil. Epi ak ki enterè pou m ta avè w? Epi mwen menm m pa jan de fanm k ap kouche avèk nèg pou nenpòt bagay ok. M vle w konn sa. Moun ki nan vi m nan m respekte l anpil. Epi dat w ap koze m, si m t ap avè w, m t ap avè w deja. Fòk nou ka konprann lè yon fanm di l p ap avè nou ok. M ale. Dafka m ale w. Dafka! Kèt mesye, fanm sa domine lespri m. Sa m ta fè pou Dafka ta asepte m nan mesye? E m renmen Dafka. Bagay ki emèje m si m ta fè l. Paske m renmen fanm nan. Dafka bèl fanm. Kèt mesye, pa ansanm. Bon chèk mwen pa sone la. Men, m ap jere sa pou ou. Tande, ou pa bezwen enkyete w. Kòm ou tou la, ou sa ou pral vizite, ou pral vizite. Soti m t ap soti la. Depi lè nou bezwen ti mennaj la souple. Byen sa tande, mwen depi lè, depi avansyè lè m fin pale avè w anba de afè Joe a, mwen depi tout tan w ap di m ou bezwen mennaj, sonje sa m te di w? Non e pa de Joe men, tèlman m jis di w sa men m bezwen ti mennaj. Men chache yon nèg pitit, lari a tèlman gen nèg. Genlè sa m jwenn yo. Mwen m ap mache nan wout mwen ap bare l. Kote w prale? Bon wè n ap pale avè w ap mache. Sa nou la? Sa pran la menm nan? Ou pa si m la? Ou pa. Fèmen djòl ou. Mwen sa fè nève! Mwen kwè sa m ta fè manzè la wi. Manzè ban m kalòt. Mwen m konn pran kalòt. Kòman si m genlè te la? Ou pa t la? Kaka genlè mouri. Wi, sa w fè? Oh, gade! Kòman w ye? Anfòm, pitit, dat m pa wè w. M la, madanm, ou konnen m poze. Mezanmi. Sa w vin fè Ayiti menm? Yo voye m tounen, pitit. Kòman yo voye w tounen an? Yo voye m tounen, pitit. Ou konn moun sa yo, moun yo pa vle wè Ayisyen. Ou kòrèk? Menm ke m kòrèk, m gen tout papye m, men sa pa enpeche yo voye m tounen, ou konnen Dominiken pa vle wè Ayisyen. Vini pitit, nou fon ti chita pou n pale. Ou konn pa manti, nou gen zen pou n bay. E ou menm di m non sa w regle menm. Ah, ou konnen m la, madanm, m poze. Sa w regle pandan Sendomeng? Ah, yon vye nèg, nèg la brize kè m pitit. Oh, sa vle di la ou sot Ayiti, ou al bay nèg brize kò w Sendomeng? Ah pitit, franchman pito m te renmen a Evens, m pa t ap regrèt. Ki Evens? E pa ti Evens an, ah, pa fè sa. Prefere w te ret avèk Jean. Jean te brize kò w 10 000 fwa olye pou w t al renmen a Evens. Ah! Ah, sa Evens lan ye? Ah, pitit. Ou ka di m non, kòb mwa a poko tonbe? Mwen menm ni sa pou m ta tann pou mwa a rive pou m ta jwenn kòb. Nan, oh, mesye Joy nan de pla menm li ye pitit. Se sa m konnen, men w ap byen pase la. Ah, bon m di w mesye Joy nan de pla menm li ye. Ou wè kot gason an, m pa wè gason vre. Ou pa wè gason, ah! Mesye Jo ap fè yon otèl anba a la pitit, se wè pou ta wè. Talè konsa ou pral tande madan DG mesye Jo m ye. Ah bon. Oh, konnen w pa konnen pitit. Mesye Jo ap di, oh ou pa di sa pitit, mesye Jo, ou pa di sa. Gen lanmou la, w ap byen pase, ou ka mete m bò kote w sè. Oh, pou m mete w bò kote m. W ap ban m nimewo a aprè sè. Pou m ba w nimewo a aprè, ou t ap ri m. M ap jere w, men w pa ka di m, mwen pou mwen, se pou nèg sa ret pou mwen nèt, paske mwen m gentan twò renmen l. Epi tou mwen m ka fè mò pou li wi mwen, paske m gentan twò renmen l. Wi. Epi sè sa l pa sanble m non. Li pa sanble m, sa k fè sa? Non, e mwen l sanble. Oh, kòman e ou l sanble a? Ah, e ou l sanble a, enben w ap tann mwa. Ey, sista, e jwe m ap jwe, e pa konsa. Se pa jwe sa w ap tann mwa, cheri. Oh, oh, e pa ou l sanble, w ap tann mwa. Kounya la pitit, ou kwè yo voye l sang ou an pou l al fè yon operasyon paske li pa ka anfante. Kounya m pa konn kisa pou m fè ankò. Kounya m oblije ap tann li paske m renmen l anpil, ou konprann? Adje pitit, afè bagay pa ka fè pitit sa. Majorite fwaye kraze, se pwoblèm sa yo gen. Depi moun nan bezwen pitit li pa ka jwenn, li oblije al chèche l yon lòt kote. Si w renmen mari w, tann li. Bon, sa m ap fè wi. Bon, te m di w, te kwè nan òganizasyon pou moun ki pa ka fè pitit, ya ou pa adopte yon timoun. Oh non, m pa ka adopte l konsa. M ap tann mari m vini, si toutfwa nou pa ka anfante, m ap oblije adopte youn. Ou konprann? Enben, m te kontan wè w wi. M kontan wè w anpil tou wi. Enben, mwen menm tou se bon m di w, kilè w pral lakay lan? M pa konn kay ou, m fèk vini. Enben ok, sa w panse si m tou al montre w kay lan? Ebyen ann ale non cheri, pa gen pwoblèm. Madam Dafka, vin non. Demwazèl sa avè nou tou? Wi, nou se vis prezidan òganizasyon. Wi, wi. Wi, nou se Meyou òganizasyon. Bonjour. Bonjour. Bi nou maten an la, se pou nou fè resansman, pou nou konnen konbyen moun ki pa ka anfante e pou nou kapab ede moun yo tou ki pa ka anfante, pou nou kapab ede yo, pou nou ba yo timoun, pou yo kapab adopte, konsa nou kapab redwi sitiyasyon peyi nou. E ou menm, kijan ou kapab ede nou? Non madam, tout moun bò isit la ka fè pitit. Mèsi bokou. Ou sur et certaine tout moun ki nan kay pa bò isit lan ka anfante? Poukisa w poze m kesyon sa a? E ou k abite isit lan ou kòman? M pa konprann. Ok madam, laisse tomber. M pa konprann. Medam, sa n fè? N ap kontinye? Wi, nou prale. Ebyen dakò, mèsi madam. Mèsi. Orevwa. Bye. Yo fè m bliye fèmen baryè a. Oh, la femme de ma vie. Elle arrive. Hello. Sa k gen? Ou wè m anfòm deja? Se pa sa. Ou pa t ap janm wè. Epi konbyen fwa m di w lè m ap pase nan lari ou pa rele m? Pou kisa pou m pa rele w la? E pou sa m pase nan lari a pou w rele m? Ban m di w. Depi maten m kanpe la m ap tann ou. Depi maten ou konnen ou kanpe la w ap tann mwen. Ou te konnen m ap pase la? M pa t bezwen konnen. Se yon misyon. Franchman ou te konnen. Yon misyon. Ebyen moun sa k ba w misyon di m detwonpe m. Èske w konnen w domine m anpil? M domine w ak kisa? Paske m renmen w. Paske w renmen m? Wi. Te kwè m di w mwen gen mari deja. Ou pa wè m gen mari m ap viv nan kay a mari m deja? Ban m di w. Gen mari a, pou mwen sa pa vle di anyen. Paske se ou m renmen, e pa mari a. Tande ban m di w. Si w te konn kiyès ki te Wani an, mari m nan m ap pale w la, ou t ap poze w, tande Kendji boy. Si w te konn kiyès ki li menm, ou t ap poze w, oke? Bebe. Kwa? M kanpe isi pou m esplike w ke mwen fyè pou m kanpe bò kote w. Kisa ki fyè pou kanpe bò kote w? Cheri. Oh. Bebe. Bon, anfèt, mwen m t ap sòti epi m ap desann, mwen koze avèk yon zanmi m. N ap fon ti pale. Kòman sa zanmi w? M panse m bo ase. Ou pa kanpe nan lari. E pa kanpe nan lari bebe, m di w m rankontre a zanmi m, zanmi lekòl mwen, nou lekòl ansanm. Bon, de fòk de zanmi lekòl.